Pa pou chemen an, pa pou chemen an fini pou li. Lè l rive nan bò rivyè a, papa m ap bò kote l. O, pa pou chemen an fini pou li. Lè l rive nan bò rivyè a, papa l ap bò kote l. Ale, Pè Jovenel Moïse pa dakò. Kidnaping nan, se te nan optik pou yo te kontinye boule nou, kontinye fizye nou, kontinye rache nou, kontinye ensandi kay nou, kontinye piye biznis nou. Se nan optik sa a, akò sa a te fèt. Se nan optik pou pitit malere malerèz pa konn li, pou malere malerèz pa gen kote pou yo rete, pou malere malerèz pa gen kote pou yo ale. Jodi a, akò a ranpli misyon l. Ariel Henry ranpli misyon l. Rosemila ranpli misyon l. André Michel, tout moun sa yo ranpli misyon yo. Paske anbasad la, Kanada, Lafrans, Lèzetazini te ba yo kòm misyon pou yo dekapitalize klas mwayèn nan yo fè l. Yo te di fòk timoun pa konn li. Jodi a, lise pou timoun mal pitit malere malerèz al lekòl, se li ki nan abri pwovizwa, se la abrite yo ak paran yo. Yo te di fòk malere malerèz pa gen kay. Wi, Ariel Henry, Rosemila Petit Frè, André Michel, akò 21 desanm nan fè moun sa yo, yo boule kay yo, yo pa gen kay. Jodi a, nou vin di popilasyon ayisyèn nan, kòm nou se yon pèp souvren, kòm gon gwoup moun yo t al dèyè an Afrik, aprè 350 lane, sou bout tè sa a, yo te bat pi gwo lame ki te gen nan mond lan, nou se yon pèp souvren. A minwi, souvrènte sa a, li nan men popilasyon ayisyèn nan. A minwi, André Michel te di, fòk nou bloke wout, fòk nou lage pyebwa atè, fòk nou lage machin nan lari a, fòk nou met wòch pou nou te dechouke Jovenel. Wi, nou te fè l. E jodi a, n ap koupe pyebwa. Jodi a, n ap lage poto elektrik atè. Jodi a, n ap met vye machin nan lari. Jodi a, n ap met baryè pou nou dechouke Ariel Henry. Paske 7 fevriye, popilasyon ayisyèn nan pa gen akò ki dwe siyen ak Ariel Henry ankò. Jodi a, Ariel Henry te gen yon tit ki te mete l. Li fè 1 an, 1 an mizè, 1 an grangou, 1 an bal, 1 an kidnaping, 1 an pa ka al lekòl. Yo reba l yon akò, li fè 1 an, li ogmante kidnaping, li ogmante mizè, li ogmante chomaj, li ogmante masak. Jodi a, nou menm antanke jèn gason, menm jan zansèt yo te bay vi yo peril pou ti popilasyon ayisyèn nan, nenpòt pati politik, nenpòt òganizasyon nou tande ki ta di yo siyen yon akò, yo jwenn yon antant ak Ariel, chache wout lakay li, dechouke l. Paske jodi a, moun sa yo se konze yo ye, yo pa renmen Ayiti, yo fè 2 zan y ap toupizi nou, 2 zan kidnaping, 2 zan yo pran souvrènte nou. Kote te A minwi, n ap di tout 10 depatman, pa bliye non, souvrènte ap nan men w, tout akò kraze, pa gen anyen k kenbe Ariel, bare anwo, bare anba, koupe wout, koupe pon, met vye machin, jiskaske nou rive 7 fevriye pou nou gon tranzisyon koupe fache ki ka ba nou sekirite, fè eleksyon pou nou gon gouvènman lejitim. Menm jan André Michel te di a, kèlkeswa kote moun jwenn Ariel Henry. Konze te di, paske André Michel pase de prezidan, de avoka pèp a avoka PHTK. Se yon nèg ki pa koyeran. Se yon nèg ki te pran fòm nou, te pran diskou nou pou l te ka enfiltre nou, pou l dezoryante mantal lajenès. Men sa n ap di, nenpòt kote yon moun wè Ariel Henry, nenpòt kote yon moun wè André Michel, n ap mande polis ki dèyè André Michel, 21 desanm nan pote l pou nou. Popilis yo, jèn gason, jèn fi, apati de minwi, bare wout lakay ou jiskaske 7 fevriye pou nou mete yon prezidan, yon premye minis anndan palè a, ba nou sekirite, eleksyon, yon gouvènman lejitim. Mèsi laprès. Ariel Henry, avèk André Michel, avèk Sorel Hyacinthe, avèk Marjorie Michel, avèk Edmond Supplice. Se 6 ti gang sa yo, se 6 gang sa yo k ap kraze peyi a la. Vin kolabore, vin pote kole pou nou wè si n a dechouke ekip ti gwoup gang sa yo ki anndan peyi a la. Nou pa ka mete Ariel nan mòg paske se yon kadav san siye. Nou pa ka mete André Michel nan mòg paske se yon kadav san siye. Nou pa ka mete Sorel Hyacinthe paske se yon kadav san siye. Se nèg sa yo ki vini avèk gang anndan peyi a. Se nèg sa yo ki mete gang anndan peyi a. Se nèg sa yo ki mete mizè, grangou, touman anndan peyi a. N ap mande avèk tout vòlè sa yo, avèk tout 6 gang sa yo, avèk senatè Sorel Hyacinthe kòm gang nan grandans, kòm vòlè nan grandans, n ap mande yo nèg sa yo, dechouke bann vòlè sa yo, pou 7 fevriye, pou fè la pou anndan peyi a, pou yo kraze kadav san siye yo. Wi. Jodi a, yon lòt fwa ankò, nou prezan devan primati a pou n vin di avèk popilasyon ayisyèn nan, avèk entènasyonal la, avèk tout Core Group, tout BINUH, tout CARICOM, tout moun an jeneral, pou vin di yo jodi a ke 21 desanm, Ariel Henry ak tout akolit li yo ki te siyen akò, akò kò, pou ki tiye, pou ki asasinen, pou ki fini avèk pèp ayisyen an, pou ki fini ak moun Site Solèy, pou ki fini ak moun Tokyo, moun ki fini ak moun Dèlma 2, moun ki fini ak tout moun a tout kote, anben, nou dezòmè di nou antere kadav katye sa nan simityè pou l yon lòt fwa ankò l pa tounen sou moun, paske mò pa viv sou moun, mò pa viv bò kote moun, se sa k fè jodi a nou pran angajman nan non pèp ayisyen an, nan non popilasyon ayisyèn nan, nan non moun Site Solèy, nan non moun Tokyo, nan non moun Dèlma 2, nan non moun tout kote, nou antere sèkèy avèk akò 1 desanm sa avèk Ariel Henry. Se rezon k fè nou la. Pèp la leve kanpe, pote kole pou nou wè si nou ka retire bann kadav sèk sa yo. Etazini mouri! Core Group mouri! BINUH mouri! Nou dwe le teren an kounye a! Nou pa kapab ankò! Pa bezwen vire avè yo, nou kanpe ba fè sa fè a. Akò 21 desanm nan, se li k ap antere, se fineray li k ap chante la, se akò 21 desanm nan ke tout òganizasyon, fòs opozisyon, mouvman pèp la, Wasso, Ini, Sospo, Rezistans, tout òganizasyon, jodi a nou pran plas politik la, pran responsablite pou antere akò 21 desanm nan, e antere Ariel Henry, e ke pou peyi a, 7 fevriye 2024, yon nouvo gouvènman ki pou retabli sekirite, pou retabli. Jodi a, òdonans demokratik yo pa respekte. Jodi a, sa yo fè akò a pa respekte. E ke akò ki te pibliye nan akò ki te pibliye nan Le Moniteur a, li te di l ap fini 7 fevriye 2023, l ap fini 21 desanm 2023. E ke jodi a, se 21 desanm 2023, akò a fini. E ke jodi a, Nou antere kadejak la, nou antere moun k ap kite kay yo, nou antere moun ki nan kidnaping yo, nou antere tout sistèm, ansyen sistèm PSP a, nou antere Ariel, nou fini avèk Ariel, pa gen negosyasyon avèk Ariel, pa gen negosyasyon, pa gen konvansyon, pa gen sal w ap boule, li gen dife, w ap boule. Jodi a nou di nou menm nan RASSO, nou menm nan BOSFO, Ariel Henry, se li menm ki malè peyi a. Ariel Henry se le premye kidnapè nan Amerik Santral la, nou pa gen okenn negosyasyon pou nou fè avè l, se antere Ariel pou nou kapab vin avèk yon lòt pwopozisyon pou peyi a. Tout te goumen, ki bò bout tè sa, pou te lib e endepandan, a min nou, bare anwo, bare anba, koupe wout, koupe pye bwa, koupe tout sa w ka mete pou kenbe souvrènte a nan men w, pou n chita otou d'une table 7 fevriye, pou n mete yon tranzisyon de ripti, yon prezidan, yon premye minis pou ba nou sekirite, pou fè eleksyon, pou nou gouvènman lejitim. Jodi a, leve kanpe tout kote. Dechouke Ariel. Wi, alo, alo. Ok. Alo. Wi, donk, je Nou menm nan mouvman pèp la fas opozisyon nou an. Nou salye tout moun ki fè nou menm nan radyo. nou fè. Jodi a, nou prezan la, se pou nou akontantman, chak gang nou yo, chak dwa, n ap anonse popilasyon an, la, akò, lanmò, akò, mizè, tout sa ki, soufrans, pou nou pa ka lekòl. Jodi a, akò sa a mouri. Jodi a, tout jenès, tout chèf, tout peyi, tout mete bwa, bloke tout kote. E misye pral tire gaz. Pa ensidan ke nou rete. Ariel respekte l, li sote, li sote konvenableman. Ariel respekte l, li sote, li konn sa l sote, li konn sa l fè Jovenel. André Michel respekte l, li sote, li konn sa l fè Jovenel. Ariel respekte l, Nou antere asasen yo, nou antere kriminèl yo, nèg ki fè krim de san, nèg ki fè krim se pi gran ke yo jodi a, nan akò 21.